Bonjou, bonswa, sa depan lè kote ke ou pral gade videyo sa. Moman sa se moman priyè a ki antre lakay nou nan moman sa. Pou ane 2022 a, se avèk mizik enstrimantal sa ke nou antre lakay ou, moman si dou de la priyè. Wi, se moman priyè a. E sèvitè k ap sèvi w la, se Jean Wadner Saint Louis. Nou genyen chanèl YouTube Jean Wadner la priyè a. Nou gen Facebook la osi, Jean Wadner la priyè. Byeneme frè e sè, frè m avèk sè m yo, zanmi m yo, nan moman sa a, se le moman pou n ap chache Kris, e se le moman pou nou mete Kris nan lavi nou. Moman si dou de la priyè. M pa konnen kisa ki mete dlo nan zye w. M pa konnen kisa ki ap fè w ap kriye nan moman sa. Pandan ane 2021 an, gen anpil ki te atriste, te gen anpil ki te dekouraje, te gen anpil ki te gen dlo nan zye yo. Nou pral li nan Jozye, premye, le vèsè 5. M vle nou konprann chapit sa ansanm avèk mwen. Se Jozye, premye, le vèsè 5, nou pral li, frè m avèk sè m yo. Sèke nou wè, se te Moyiz Letènèl te chwazi pou te mennen pèp Izrayèl la. Men, sèke Moyiz ta pral mouri, Jozye ta pral ranplase Moyiz. Tande vèsè premye avan nou ale nan vèsè 5 la. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe en ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que l'Éternel lui donne. Nou tande? Sèke Moyiz pa t gentan antre avèk pèp la. Letènèl chwazi Jozye pou l antre avèk pèp la. Men, gen yon vèsè ki atire atansyon m nan chapit la, se le vèsè 5. Kisa li di? Nul ne tiendra devant toi. Amen. Tant que tu vivras, je serai avec toi. Comme je l'étais avec Moïse, je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Letènèl pale avèk Jozye kòm Moyiz, antanke sèvitè, antanke lidè ke m te chwazi pou te antre avèk pèp la. Sèke Letènèl konfye Jozye manda sa. Li di a Jozye, ban m di w yon bagay, pa gen. Anyen ka kanpe devan w tout otan w ap viv. Lanati pa ka kont ou. Pwoblèm, difikilte, menm cheve nan tèt ou konte. Mwen p ap abandone w, m p ap kite w poukont ou. M konnen gen difikilte sou wout la. M konnen gen pwoblèm sou wout la. M konnen gen pikan kwena sou wout la. M konnen pèp sa. Men m ap di w yon bagay, tout otan ke w ap viv, alelouya, m p ap abandone w. M p ap kite w poukont ou. M ap avèk ou. Zanmi, ami de la prière, frè m, sè m yo, gen yon bagay ke nou bezwen konnen. Bondye p ap abandone w, se lè l di w egzekite sa l di w egzekite a. Bondye p ap kite w poukont ou, se lè w pa detounen w de pawòl Bondye a. Kisa ki fè w ap kriye konsa? Kisa ki fè w atriste konsa? Kisa ki mete dlo nan zye w? Kisa ki vle fè w lage Bondye konsa? Gade yon pwomès ke Bondye fè avèk Jozye, li p ap abandone l, li p ap kite l poukont li, pa gen anyen ki ka kanpe devan l, pwoblèm, difikilte yo pa ka kanpe, paske se Letènèl ki chwazi Jozye pou fè chemen an. Kisa k mete w nan tristès nan moman sa a? Kisa ki fè w ap kriye nan moman sa a? Ou pa ta renmen genyen Bondye sa a pandan ane 2022 a? Moment si doux de la prière. Letènèl di l p ap abandone Jozye. Alelouya. Li p ap kite l pou kont li. Tout kote w ye, mwen la avèk ou. Frè m, sè m yo, zanmi m yo, nou pral priye nan moman sa. Ane 2022 a, si w pa t ko antre nan Fanmi Jean Wadner Lapriyè chanèl YouTube la, m mande w pou w kapab antre pandan ane 2022 a. Ou menm, non w pa t ko nan lis la. Pandan nou antre nan ane tou nèf sa, m ap mande w pou w kapab voye non w ekri nan kòmantè a. Voye non w pou nou kapab mete l nan lis la. Paske chanèl YouTube sa, se pou ou li ye. Se la nou fè priyè nou ansanm. Paske san lapriyè, se sewòm nan li ye. Lapriyè. Nou pral priye pou fanmi Jude Gabriel. Nou pral priye pou fanmi Wilka Marcelin. Nou pral priye pou fanmi Emmanuel Pierre. Nou pral priye pou fanmi Germain Cadet. Nou pral priye pou fanmi Sony, fanmi Anatide, fanmi Shelmy Joseph, fanmi Soban Laporte, fanmi Jean Maxo Destin, fanmi Schumann Racelis, fanmi Clotilde Simon, fanmi Jean Jorel, fanmi Simon, fanmi Tanis Joseph. Nou pral priye pou lopital yo, nou pral priye pou Wisline Olivier, nou pral priye pou Wisline Laporte, nou pral priye pou fanmi Etienne, Rose Cadine. Nou pral priye pou legliz Horeb. Nou pral priye pou ou menm ki Meksik, nou pral priye pou ou menm ki Sendomeng, Gwatemala, Panama, Ekwatè, Bahamas. Priyè a antre lakay nou nan moman sa. Nou pral pran pozisyon pou nou kapab priye. Si non pa w pa site, se paske w poko voye non pou nou. Nou pral priye pou fanmi Jean Wens, Louis Lige. Oh, alelouya! Frè m avèk sè m yo. Amèn, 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 amèn. Amèn, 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 amèn. Oh wi, je t'aimerai béni. Amèn, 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 avec ardeur. Ann fèmen zye nou pou nou kapab priye. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ki abite nan syèl la. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w, pou sa w ye, pou sa w fè, pou sa w ap kontinye fè. Apre w pa gen, p ap janm genyen. Mèsi difèt ke w te pèmèt nou dòmi, w pèmèt nou leve. Mèsi pou sante, mèsi pou le souffle de vie. Nou leve lopital yo, nou leve frè nou ak sè nou yo, nou leve zanmi nou yo devan w nan moman sa. Chak frè k ap kriye nan moman sa, nou leve yo devan w, chak sè, chak fanmi, sila yo ki lopital, sila yo ki malad, sila yo ki ap soufri, sila yo ki bezwen w nan moman sa. Nou apwoche devan twòn ou, Senyè, pou kapab pale, pou kapab kanpe, pou kapab aji, pou kapab di yon mo, pou kapab pale, pou kapab kanpe nan moman sa. Wi, Senyè, se ou nou bezwen nan moman sa. Wi, se ou n ap chache nan moman sa. Se ou nou bezwen bò kote nou nan moman sa. Woy, Senyè, woy, Senyè, woy, Senyè. Nou bezwen w wi, Senyè. Nou bezwen w pou pale nan dosye nou yo. Nou bezwen w pou kanpe bò kote nou. Nou bezwen w pou pran desizyon pa nou an. Nou bezwen w pou moute nan mach pa nou an. Nou bezwen w pou louvri nan liv paj pa nou an. Etènèl notre Dye, men pitit ou yo, sila yo ki lopital, ki nan sal operasyon, ki nan oksijèn, ki nan sewòm, sila yo ki malad lakay yo, sila yo ki ap soufri, sila yo ki atriste nan moman sa a, Senyè. O sila yo ki gen yon dlo k ap koule nan zye yo, fè nou gras, padone peche nou yo. Nou leve peyi Dayiti, Senyè, gwoup Maranata, ou konnen. O Senyè, sè Kalin, sè Fara, sè Gigi Lomei, sè Evelyne Jean Louis. Etènèl notre Dye, fanmi Robert, nan moman sa a, Senyè. Frè Lebron, alelouya, Senyè, a midi sa. O bon Papa, kanpe, pale, kanpe, pale, aji. Etènèl notre Dye, avèk nou. Padone peche nou, nou priye w konsa o non de Jezi. Amèn. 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 Deja, nou la pou nou toujou sèvi w. Se sèvitè w Jean Wadner Saint Louis. Men chanèl YouTube la se Jean Wadner Lapriyè, Facebook la se Jean Wadner Lapriyè, nou gon Facebook tou Wadner Brutus. M ap mande ou menm ki poko antre nan grand fanmi sa, ke w kapab antre e ke w kapab ekri nou nan kòmantè ou voye non nou. Like videyo yo. Kote w wè ti ekriti wouj la, ou kapab abòne ansanm avèk nou chak videyo nou lage pou w kapab jwenn li nan moman sa. Ane 2022 a, nou vle elaji lis de priyè a. Voye non w, n ap tann ou. Kenbe pa lage, Jésus revient bientôt. Que le Seigneur vous bénisse.